Bonsoir tout moun, m espere nou anfòm. On m'a dit que je dois dire salut, paske gen moun k ap gade l mal. Ok. Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. Videyo jodi a, li titre Aparans. Aparans, ok? Nou wè ke m rantre nan videyo a, nou wè m parèt on ti jan pi cho ke dabitid. Se paske mwen nan yon mwa ki cho, ay di fò m cho. Se on mwa m tèlman renmen, ay, ouf. Se on mwa m tèlman renmen, timoun, se kòmsi se nan mwa a mwen fèt. Tèlman m renmen mwa a. Papa m fèt 24 desanm, li marye 24 desanm. O debazè fèt 31 desanm, e wè. E wè. O debazè fèt 31 desanm. 31 sa se ap fèt li. E wè. Ok guys. So, m ap kòmanse pa di ou, ou menm k ap gade videyo sa kounya la, kòmanse pa ba l yon like, yon j'aime, yon j'aime. E ou mèt, ok, abòne, abòne. Si w fini abòne. Mèsi. E apre, nan mitan videyo a, nan mitan videyo a, w ap kapab kite kòmantè pa w la, ou di mwens lè w fin gade videyo a, paske gade videyo a jiska lafen, w ap renmen videyo a. Mezanmi timoun, ann pale yon lòt pawòl, anvan ke m rantre nan videyo a. Timoun, non, tout moun, e pa timoun, tout moun, ok, tout moun k ap gade videyo sa, silvouplè, ann fè yon analiz de ane sa, silvouplè pou mwen, nan dènye ane sa Bondye fè nou tout wè a. Nou menm k ap viv ann Ayiti, Ayisyen, Ayisyèn parèy mwen yo, ann gade ane sa Bondye fè nou simonte. Èske m pa ta sipoze, dayè m t ap di sa man, èske m pa ta sipoze di chak moun ki simonte ane sa menm jan m simonte l la respè? Wè, èske m pa ta kapab di nou chak ki simonte ane sa ke nou se yon konbatan, yon konbatant? M ka di l, paske se te yon ane nou menm nou p ap kite moun konn afè nou, men nou konn kòman nou pase ane a. Se nou menm jiskaprezan k ap sibi de ane a. Ane a pote pwoblèm, li pot traka, l pot pwoblèm, li pot traka, l pot pwoblèm, li pot traka. Ane a ale avèk yon zanmi pou mwen, yon sè, yon moun ki te toujou la pou mwen nan bon tan kòm nan move tan. Ane sa ki ale ansanm avèk zanmi sa, ok? So, sa vle di se yon ane ki mete dlo nan je anpil moun. Pou m pa di tout moun, ki mete dlo nan je anpil moun. E m kapab di tout moun, nan yon fason oubyen yon lòt, ane sa fè w kriye. Ou konprann? Se yon ane si Bondye fè w veki l, ou sipoze remèsye l. Remèsye Bondye ki anwo nan syèl la, ok? E m ap di nou tou, silvouplè, lè n ap sòti, priye. Paske nou konnen lapriyè pa gen chenn li pa kase. Lapriyè se youn nan zouti ki ap pèmèt ou sòti ou rantre. Se klè. Se youn nan zouti k ap pèmèt ou sòti ou rantre. Tu pourras avoir tous les armes qu'il y a dans le monde, mais si tu ne pries pas, petèt ke nan jan bagay yo ye la, sa ka rive ke ou sòti ou pa rantre. M pa di ke moun ki sòti ki pa rantre yo, se pa priye yo pa priye. M pa di tou ke se paske ke Bondye enpwisan ki fè ke gen de seri de bagay k ap rive. Non. Men ou menm ki jiskaprezan ki vivan menm jan ansanm avè m, ki gen souf la, jiskaprezan malgre tous les problèmes de la vie, tout pwoblèm 2020 sa pote ba nou, nou ap viv toujou, ann remèsye Bondye, ok? Ann pa engra. Tousuit, m ap di nou tou, ale sou chanèl Odin Bazlè a, ODIN. Lè nou fin gade videyo sa, ale sou chanèl Odin Bazlè a, Bazlè BAZELAIS, Odin Bazlè, like, abòne, kite yon kòmantè e gade tout lòt videyo yo. Jan m toujou di nou an, nou mèt kòmanse atann ke Odin Bazlè pral pote bagay pou nou, pote bèl videyo pou nou, bèl feyton, bèl fim pou nou, ke n ap renmen. Se mwen ki di nou, nou mèt kwè m, ok? N ap rantre nan videyo a, n ap rantre nan sijè a ki se aparans, ok? M sere yon sipriz pou nou, wi. Nan fen videyo a, n ap kapab konn kisa sipriz la ye, ok? Ann ale. Aparans pou mwen menm, se tout sa ki pa reyèl, se tout sa ki fake, se tout sa ki flou, se tout sa ki pa orijinal. Se tout, se bagay, tankou, se tout sa ki pèdi orijinalite l. Se sa ki aparans pou mwen. Ok, pou premye pwen m ap pran ladan l lan, se moun ki maske a. Anpil fwa sa k pèmèt moun nan maske. Anpil fwa se nou menm, anpil fwa se nou menm ki pèmèt moun nan maske. Men m p ap rete la, men m ap di tou, premye bagay la se moun nan ki mete tèt li nan sa l ye a. Paske ou fèt pou kò w, w ap mouri pou kò w, lè w gon doulè ou viv li, tankou yè swa a, m t ap soufri, zo ap manje. Ok, tout moun ap rele m, y ap di m, oh, yo sesi, yo sela, bagay sa yo. Manman m wè jan m ap soufri, dlo ka sot nan je. Men kiyès ki soufri? Mwen menm. Mwen menm k ap soufri. Lè w ap soufri, se ou k konn kòman bagay la ye anndan w, se ou k konn sa w ap pran. Sa vle di ou menm ki reyèl k ap viv pou moun, tankou e pa nan sans k ap viv pou moun non, k ap viv pou fè moun plezi, ki vle pase bonè pa lòt moun anvan bonè pa w, ou deja ap soufri. E sesi, sa m ap fè nou konprann, lè bagay sa vin rive, lè tankou moun nan ap maske, li pran pòz kè l kontan pandansetan l ap kriye anndan, se youn nan bagay ki pi di. Paske mwen menm mwen veki l. Tout sa nou wè m pale de li, de yo, se paske m gen yon moun ki viv li, oudimwens se paske mwen menm mwen viv li. M pa vin pale sa m pa konnen, ok. Soufri anndan se youn nan bagay ki pi di. Lè w pa, lè w pa, lè tankou, se pa tankou w pa jwenn yon moun pou rakonte non, men kon, sa moun nan pral konprann nan sa w ap di l la? Li p ap konprann anyen paske l pa nan plas ou. Li pa nan plas ou. Moun nan menm pou tèt pa l li gen pwoblèm pa l. Kisa l pral konprann nan sa w ap di l la? Anyen. Mwen menm, mwen gen klavikil mwen la ki te kase sa gen, sa depi an 2012. Chak lè fredi, m ap soufri. Men m oblije anpil fwa kenbe bagay mwen pou kò m, paske m pa ta renmen pou moun lakay mwen ap soufri sou konsyans mwen. M pa ta renmen pou yon zanmi ap pran lapèn pou mwen, bagay sa yo. Pandansetan ke moun nan se, sa moun nan resanti? Anyen. Mwen just kenbe afè m pou kò m. Sa vle di mwen konnen kisa k rele soufri anndan. Mwen konnen sa k rele lè w yon kote ou still pa vle moun nan soufri. Ou still ap bagay. Se pa paske m pa vin di, se pa paske m vin ap pale de aparans pou m vin di ke m pafèt non. Non, pa gen bagay konsa cheri. Mwen menm m ap pale de li, m ap fè santi ke, m ap di ke sa m konnen. Nou menm tou nan kòmantè a n ap di nou kisa, n ap di m kisa nou konnen. Se konsa, len ede lòt. M pa fè chanèl la pou m vin fè konprann ke m konnen. Ki jij? Moun janm fin konnen? Non! Mwen menm, tout sa m pale se paske m veki l, oudimwens mwen gen yon zanmi m, yon moun mwen rekonèt ki veki l. Ok? Aparans, ou menm ki maske. M p ap vin, m p ap vin pran, m p ap vin pran egzanp pou moun pa di m ap choute sou yo, ok? Paske m gen, m konn de seri de moun k ap soufri, paske yo te gen yon bagay yo te, nan anfans yo, yo te gen yon vi ki te, yo t ap viv dans les quartiers démunis, epi yo just di, vi m pa ka rete konsa cheri, jan l ye, jan l ye a, fò m reyisi. Epi moun sa li menm, se pa t konsa Bondye te vle reyisit la. Se pa t konsa Bondye t ap pase ansanm avè l epi ba w, moun sa vin ap soufri mentenan. Prefere ke moun nan te rete l ap soufri oparavan, epi kounye a kè w ap vin kontan, ok. Gen de seri de moun tou, se pou yo kapab, yo gentan tèlman gen yon enfliyans sou yon lòt, yo pa vle moun nan vin wè ke yo fèb, vin wè ke yo sesi, vin wè ke yo sela. Y ap bagay, gen anpil fanm tou, nou wè k ap souri sur les réseaux sociaux, se pa vrè ditou. Moun sa yo, baton leve yo, baton kouche yo. Moun sa yo, yo pa, gen de seri de bagay yo pa ka pale, paske yo santi ke si yo pale l kounya la, gen konfyans ou pral pa gen nan yo ankò, paske ou pran moun sa yo pou de seri de moun ki pa janm gen pwoblèm, ki pa janm gen anyen, yo tou yo ap viv byen, bagay sa. Non! Tout moun gen yon pwoblèm y ap simonte, pa vin, sou, vin demanti m. Si ou menm k ap gade videyo sa la, ou pa gen yon pwoblèm, ou ka pa gen pwoblèm mwen genyen, ou ka pa gen pwoblèm 100 dola, ou ka pa gen pwoblèm ale nan pwogram, ou ka pa gen pwoblèm fè tèt ou plezi, achte sesi, achte sela. Men ou gen yon pwoblèm, chak moun gen yon pwoblèm, chak moun gen yon truc y ap simonte nan lavi. Sispann fake pou kapab fè bonè yon lòt moun. Pase bonè pa w an premye. Priyorite w se bonè w sipoze priyorite w, ok? Ou fèt pou kò w, jan m di w la, w ap mouri pou kò w. E lè w fin mouri, tout moun ap bliye w, ok? Bagay la se fè bonè tèt ou, fè valè tèt ou, respekte tèt ou, gen konfyans nan tèt ou, renmen tèt ou. Kite mèlèm yon moun di m lèm. Kite mèlèm yon moun di m sesi, yon moun di m sela. Videyo a pral fini guys. M ap pran dezyèm pwen an ki se moun ki pè, gen de se tankou moun k ap gade moun sou aparans yo. Fòk nou kòmanse pa chanje de konpòteman. Paske anpil nan nou, se nou menm ki rann moun nan fake. Se nou menm ki rann moun nan pa reyèl, ok? Ann pa pèmèt yon moun vin sa nou pa ta vle, ok? Anpil nan nou ap mande yon moun, sa, tankou m pa vle moun poze m kesyon ki jan de gason m renmen. M pa renmen sa ditou. Mwen ap viv avèk moun, jan, moun ki nan men m nan se li m renmen. Se sa m kapab reponn wi. Tip de moun ki nan men m nan se li m renmen. Ki jan de fi m renmen. M pa ka ap mande w pou w saj, pandan se tan ke m maledve, m pa ka ap mande w sa m pa ka ba ou. Se konsa bagay la ye, se sa lavi ye. M pa ka ap mande w pou sa m pa ye mwen menm. Ok, anpil nan nou se konsa nou ye ki vin rann anpil moun ap viv, anpil moun pèdi orijinalite yo, anpil moun fake ansanm avè nou. Se nou menm ki rann sa vin konsa, ok. Ou menm, ane 2021 sa, mwen ap mande nou, m ap priye nou tout an gras, ede mwen menm pou m rantre nan yon lòt ane, nan ane 2021, ede m pou m yon lòt moun. E ou menm tou, m ap ede w pou yon lòt moun, pou rantre nan ane 2020 sa avèk tout kè kontan, avèk tout lajwa, avèk tout pè lespri, tout pè ou ta vle, pè nan tèt, pè nan tout kò w, ou ta vle, m ap ede w, ou menm tou ede m nan kòmantè yo, ekri m sou 36 88 si w gon konsèy ou ta vle ban mwen, ou pa anvi di sa nan kòmantè la, ekri m sou 36 88 55 41. Videyo a pral fini, m ap di nou mèsi a chak grenn moun ki t ap gade videyo a, mèsi bokou, e m ap di nou tou, e pou sipriz mwen te di mwen gen pou nou an, se sipriz la se kisa l ye, se de twa moun ki mande m pou m fè dedikas anvan ane a fini. M ap fè l, w ap annik ekri m sou 36 88 55 41, w ap voye yon mesaj ban mwen, w ap ban m, w ap voye non w, non moun nan, epi w ap di pou manman w, papa w, nou konnen kòman dedikas ye. An franse, an kreyòl, nan nenpòt lang lan, depi moun nan ap konprann li, moun ou di sa a, se moun nan k pou konprann li. Depi m ap ka li l tou, depi m ap ka li l, paske gen de seri de lang mwen pa konnen, depi m ap ka li l, pèmèt ke moun nan konprann li, ok, n ap fini ane 2021, ane 2020 sa avèk lapè. Ede yon lòt moun kè kontan. Si w kapab ede yon moun tou pou ane 2020 sa, avèk sa w genyen ede l, ok. N ap pale de sa wi, menm tou pale de sa, ou menm k ap gade videyo sa, ede yon timoun. Mete rad sou yon timoun pou ane 2020 sa. Paske ane 2020 sa pote. M pap ba nou manti, se yon peye pote ane 2020 sa ye. Mèsi a chak grenn moun ki t ap gade. Jan m di nou an, se pase bonè pa w avan bonè lòt moun. Se sa k ap fè ke ou pi reyèl. Merci beaucoup. Au revoir et à bientôt. Bye.